La destination de Christina. Se yon istwa ki vrè. Christina t ap viv nan yon kay avèk manman l, frè li, grann li. Men Christina se yon ti dam ki te vrèman obeyisan. Li te saj. Christina te obeyi avèk tout travay manman l te konn ba l fè. Christina se yon timoun ki te redi di, k ap redi di. Men Christina vin rive yon lè l al vann pou manman l. Li jwenn yon jennonm ki t ap pale ansanm avè l. Men jennonm sa a se yon frè levanjil. Men, malerezman, manman Christina pa t asèpte l pou li. Dèske jennonm sa a se yon frè levanjil li te ye, li pa t gen anpil kapasite. Apre kèlke jou, gen yon lòt ki vin mande lakay Christina pou li. Men, jennonm sa ki vin mande apre a, manman l Miyami avèk tout papa l. Manman Christina pa t reflechi, dèske l te tande Miyami, li te tou livre Christina ba li. Istwa sa, se yon istwa ki vrèman tris. Annou swiv pou n wè kòman lavi Christina ap pase. Annou swiv. Chet, maten an mouye, li tande se pou fanm nan yo mouye. Men kòman fè panse se pou fi a yo mouye men? Se pa di lòt bagay se pou fi yo mouye. Ou konnen m pa t vini. M pèdi travay la, m di m ap jis vini la, m wè se pa dam nan vini. Pale, planifye kèk bagay, epi men ki rekonpans ke m pran. Se pa pou yon byen, se pou yon mal. Lavi a se konsa ye. Donk ke w resevwa byen oubyen w resevwa mal. Onè. Respè. Kòman nou ye? Pa pli mal non, e ou menm? Mwen trè byen a Jezi. Kòman lòt moun yo ye? Yo pa twò pli mal non, w pap fè yon chita? M ap fè yon ti chita tou piti wi, men pa tèlman. Manmi an pa la silvouplè? Manman, li la wi. Ou gen bezwen rele pou ou? E wi, li m gen bezwen wi silvouplè. Manman li prale silvouplè. Bonswa frè m. Bonswa manmi, kòman w ye? M pa pli mal non. Mwen anfòm wi, kòman lòt moun yo? Yo pa pli mal, e fanmi nou kòman yo ye? Mwen yo la, yo pa pli mal, yo pa pli mal. Wi kounye a se ou konnen depi lòt jou m te vini kote w la, Wi. pandan ke m te vini kote w la ou konnen nou pa janm wè. Wi. Kounye a jodi a m di m t ap pase nan zòn nan la. Wi. Pandan m t ap pase nan zòn nan m di konsa fò m pase, fò m antre wè kòman. Wi, e sa l ye menm wi. M te vini la deja avèk ti bway la, m pa ka lage w. Wi, e sa menm wi. Sa k fè m oblije m ap pase nan zòn nan, m di fò m antre. Fò w pase pou w vini wè mwen. Pou vini vizite w. E m pa gen ti kafe la, ti kafe m fini. La, m pa gen ti kafe pou m fè. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske w konnen bay yo, lè sa se, lè sa lè pa lè kafe. Lè maten t ap pi bon, kafe a t ap pi bon, m pa twò fò nan kafe a tou. Ok, ok. Ah, mwen vini kote w la tou, se paske m gen pou m fè yon deplase. Wi, w ap sòti? Wi, m ap sòti, m pral vizite de twa grenn fanmi. Kounye a la menm, pandan m pral vizite yo, m poko konnen kilè m ap vini. M pral fè de twa tan deyò. M p ap tèlman rete, men m ap vini kanmenm. Men m pral wè yo. Sa k fè m konnen m vini kote w la tou, se pou w konnen se mwen ki te vini avèk ti patnè a, se mwen k manman l, mwen ki papa l, se mwen k responsab li. Ou konnen m vini pandan m ap soti a, m vin kote w tou pou si w wè l vini parèt nan lakou a la, pou w kapab regade l kòm se mwen menm ki la. Se sa k fè m vini kote w. Avan w sòti tou fò w pale, ou konnen jenn gason yo dezòd anpil, pou y pa vin fè tenten nan lakou a. Paske se nan yon konba m ye la, paske tifi a prèske pa vle. Li gen lòt yon lòt mesye la k ap pale avèk, se mesye sa li plis vle. Fò w pale pou li pa vin fè, si vin fè tenten, li p ap bon pou li. Non, se pou sa li, mwen mwen m reskonsab. Paske si m pa te reskonsab, ou t ap wè m vini nan menm jou a m te vini an, m pa t ap tounen ankò. Ok. Enben, enben mwen menm tou se sa m konnen, mwen m konnen se yon gran paran w ye, fò t pa vin fè manti pou jenn gason. Ou konn sa, pase mwen m konnen menm e pa nan zen fè manti pou moun, paske sa fanm nan pa fè. Bon, jodi a menm li di m li t ap vini la menm jodi a. Li te gentan di m li t ap vini isi a la kote w menm. Wi. Sa k fè li pa vini, se manman l ki rele l pandan manman l rele l pou l al regle yon bagay pou li, se sa k fè w pa wè l. Apre sa, li menm tou li t ap vini avan mwen. Ok, ok, ok. Nan kote w la, li t ap vini. Ok. A e sa k fè m pa wè l tou. Ok. Ebyen, manmi, m pa rete non. Enben ok. Lè wa retounen ma wè w. Ma toujou kenbe kontak mwen, na toujou ka pale nan telefòn. N ap toujou pale nan telefòn, wa salye lòt moun yo pou mwen. Ebyen ok. Ebyen m ale, n ap wè. Ok, ala grandi. Wi. Ti mesye, misye gentan gen lòt mennaj li epi kounye a la menm li fè m vin prezante pou pitit moun yo la, kounye a pou m te pase wont la. Kòm se manman ki vini ki renmen misye pou pitit la, mwen m pa konnen. Mwen m retire tèt mwen, mwen m pa ladann ankò paske jan bagay sa ye la mwen m pa ka sipòte pou m ladann ankò menm. Fè jan bagay sa ye la papa m pap janm fè pran chans sa ankò menm a pral nan mande a pral vin prezante pou jèn gason ankò m santi m wont m ale. E ki kote mesye sa ye menm? M ap chache konsa m pa ka wè l. Mesye pou ka mesye a dekouraje konsa e li ay lakay la ankò non. Mezanmi m ap chache mesye a m pa ka wè l. Epi li pa ay lakay la ankò non. M ap chache nan tout raje m pa ka wè l. La l ap travay m ap chache m pa ka wè l. Jezi, pou ga manman fè mesye a koupe pye pa janm ay lakay la. M chache tout chache m chache la m pa ka wè. Tout chache m chache nan tout men raje a m pa ka wè. E la l ap travay mennen m vin kote m pa ka wè. Paske se la m te vin vann li la mennen m pa ka wè. M pa wè kote, m pa wè kote ankò m ta fè ankò la menm. Genlè m ap prale. M ap prale paske m pa ka wè. Bonjou mesye. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. E ou menm, kòman w ye? Mwen trè byen avèk Bondye. M pa tande w, m pa wè w. Bon, mwen pa tande w. Kòm mwen telefòn mwen toujou disponib. Mwen pa gen telefòn, te ka wè ban m 75 sou, ka wè m lekòl. Depi manman fin mouri w la m pa janm wè w, ou pa janm, ebyen se yon bagay, manman genlè te gen rezon, paske se yon bagay ou pa t enterese avè l, akoz m pa janm wè w, ou pa janm pase bò lakay la menm. Ou konnen, m jis pa ale, ou konnen, envite pa kapon, ou konprann? Enben, ou renmen m vre cheri, si ke ou te renmen m m kwè ke a kèlkeswa imilyasyon, kèlkeswa pwoblèm ou te kapab rankontre sou wout ou, ou t ap toujou rete sou lin nan. A chak fwa mwen ale kote ou wè tout sa ke m andire, manman m toujou fache avè m, li pa rale chèz, li mouye m, li pale avè m dwòl, ou konprann. E anplis ke m pa t konnen si w te gen mennaj, mwen vin konnen w gen mennaj, mwen pa enterese ankò. Mennaj? Sa k rele konsa? Se devan manman w te di sa, lè t ap pale. Men devan tou mwen te di non m pa t gen mennaj. Lè vini tou, m te deja pale avè w, m te di w ke m pa t gen mennaj. Lè vini ou genlè pa t sonje anyen. Se lè si m konnen sa tou, m pa t vin ap mache depi kilè sa m ap mache nan raje a la, m pa janm ka rankontre. Si m konnen sa w t ap di m franchman m pa t vini la. Non, sa k fè m pa p la, se paske mwen fin travay menm bezwen patwon an, m panse m t ap gentan vin la, men m ap tann li m pa wè l. Se sa k fè w jwenn mwen la nan lè sa w pa t ap twouve m la non. An m pa ap jwenn ou la? Non. Ou gen bezwen pou mwen? Enbesil ke m pa t gen bezwen, m pa t ka janm ap mache nan tout pil flè sa yo m ap chache w, m gade isi, m gade lòt bò, m pa janm ka jwenn ou. Parapò a sa manman w di yo ak tout sa i fè kisa w wè? Enben bon, manman pa ka fè chwa pou mwen. Lè vini ou menm tou, petèt ou kwè nan sa l ap di m yo gen nan yo ki reyalite akoz ou di m gen mennaj. Tandiske m te gentan pale avè w, m te di w non m pa t gen mennaj, m poko gen mennaj, m poko konnen sa k rele mennaj la menm non. Sa vle di ou poko janm fè mennaj? Non. Bon ou gen mennaj nan vi w? Wi. Hein? Ou si sa w di a? Wi. Ou ka pa konprann sa w di. Wi sè Christine. Sa vle di se yon premye moun k ap bo w? Wi m poko gen mennaj. Ok. E sa k fè m te kanpe devan manman, manman te wè moun nan, manman renmen moun nan, paske moun nan gen anpil kòb, mwen M pa deside m pou m viv nan yon vi konsa. Santiman m pa bat pou yon moun, m pa wè pou ki rezon ke m pral ansanm avè l poutèt lajan l. Non cheri, ou konn toujou tande moun ki moun ap di timoun fò w obeyi a paran w, ou konprann? Sa ka rive si w gon limyè ke paran w, ou di ke se kretyèn ou ye, priye Bondye pou Bondye kapab ba w yon moun. Ou konprann? Manman w fon chwa pou ou, ou pa renmen chwa a, pa vre? E. Lè fin di men kòman w ye menm nan, nou pa nan tout bagay sa yo. Dayè m te gentan di m pa t gen menm. Men kòman w ye menm? Cheri, senpman, ou konn, apre sa fin pase a, m vrèman m mal alèz, ou konprann? Dèfwa m pa dòmi. M pa dòmi. Enben w pa t renmen m vre? M ap panse, cheri, e pa paske m pa renmen w. Ou konprann? Nan tout imilyasyon mwen wè lakay. Ou konprann? Sa k pase a, se paske legliz mwen konnen, yo wè nan kont avè m, ou konprann? Doktrin ke yo ban nou, nou antanke jèn, nou se yon moun k ap fè efò nan lakay Bondye, gon seri de bagay ki pa ka rive nou. Tout ane yo ale chèz anba do m, yo mouye m lakay yo. E m poko janm prezante ke m gon moun m ap pale ansanm avè l. Hein, antanke yon manm batize, kisa w wè? Se yon desepsyon li ye pou mwen. Si sa vin rive nan bouch moun legliz la, bon mwen menm, petèt atè m pral kanpe devan yo, m pap ka gade nan je pou sa k pase. Enben bon. Ou pap pran imilyasyon pou yon bagay ou pa bezwen, men depi ou bezwen yon bagay, m kwè a kenenpòt, kèlkeswa imilyasyon ou te kapab twouve, m rete kwè sa pa pwoblèm pou ou. Ebyen, ou konnen, chita non. Chita. M pap tèlman rete non paske manman m pa menm konn kote m ale. M pap tèlman rete. Enben ok cheri, kòm ou konnen. Bon wi cheri, ou konnen. Ou konnen se granmoun yo li pa ka pa pale. Mwen menm m pa grave de sa l ap di a. Toutan kè m pa vle yon bagay, m pa ka deside, li pa ka deside pou mwen. E kè m ki pou vle yon bagay, li pou vle pou mwen. Si m pa vle, m pa vle, men pèsonn pa ka deside pou mwen. Ok cheri, daprè tout sa k pase. Daprè tout sa k pase, bon, fò m wè w chache mwayen wè m. Èske gen yon bagay w ap di m? Men men m pa t ka kite w konsa. Si ke w wè m pa t chache wè w, se ke se yon bagay ki pa t enterese m tou. Lè vini tou m wè tout sa ou pran, tout sa ou andire pou mwen, bon. Ben yon ti jan, e kòman, m vin yon ti jan timid, yon ti jan pè de repons ou. Men apre sa, tout bagay nòmal. Bagay nòmal. Wi, avè Jezi, tout bagay nòmal. Men cheri, te m di w konn. M konprann sa w di m tout bagay nòmal, men a mwen menm, ou poko janm di m vrèman ke ou dakò pou nou menaj. Ou konprann? Se pa senpman pale, pale, men fòk nou mete yon pwen. Ou konnen kanmenm fòk nou mete yon pwen, ok, m konnen mwen avè w nou renmen. Kounye a m gen m ap panse ki avni m pral genyen, ou konprann? E ou menm tou, w ap panse. E ou konnen nou gen paran, pou mete paran okouran, menm lè paran w pa dakò, ou konprann? E n ap pran yon ti tan, ou konprann? Epi yon lè, se li menm k ap pral mande kote m, kote m, kote m, ou konprann? Nou menm se kretyen, kretyèn nou ye, nou pa prese, ou konprann? Lè se kretyen ou ye, ou pa dwe, ou pa dwe janm desespere, ou konprann? Sa k pou ou a la, sa k ap fè a. Ou konprann? MB pa yon pwoblèm, m dakò, ok. Tout bagay ok. Tout bagay ok. Ba, ke se mi fò pwouve ke m renmen w tout bon. Ah. Bon, m rete kwè yon lè kanmenm. Bondye ap gentan ban nou posiblite pou m pwouve sa yon lè kanmenm. Eh? Yon lè. Tande m di w. Kabrit di w sa ki nan gòj pa konte, sa ki nan vant se li ki konte. Ah non, eh. Se pa konsa bagay yo. Bagay yo pa konsa. Lè ke ou konnen ou se yon manm batize, mwen m se yon manm batize mwen ye tou. Lè ke tout bagay ok, wi m ap moute. E ki prèv ou ta vle m montre w la menm? Non, sa vle di, ok ou di yon bèl pawòl la, ou se yon manm batize, mwen m se yon manm batize. Ou konprann? Nou pa ka fè bagay ki dezalòd. Ou konprann? Men kanmenm, fò m ba w prèv ke pa fè m nan renmen tout bon. Li posib e n ap la annatandan ke tèt manman w frèt epi n ap jwenn yon fason. E mwen menm li pa t vle bay, epi se pou se te pou mwen pou l ap mande tout tan, konprann? Se mwen pou vin nan panse pa rapò a jan m ap viv avè w, konpòtman nou, konprann? Epi tou kòman w pral pale avè lakay la. Ki pawòl ou pran fò w ap pote pou yo, paske yo di se kretyen, kretyèn yo ye, konprann? Non, non, m pa konvèti. Ou pa konvèti? M ta pito ankouraje yo aksepte Kris. Li ye pou li. Men li pa twò chanjman nan lavi l. Ok. Enben m pa t tèlman rete non, se nouvèl sa m te pote pou ou. Wè m t ap chache w depi wè lè bagay la rive w la m santi m malalèz. Menm dòmi m pa ka dòmi. Tèlman bagay la ban m pwoblèm. Sa pase m cheri. Enben bon. M p ap ka rete, se nouvèl sa m te voye pou ou. M rete kwè kounya kè w ap on ti jan nòmal. Kounya w ap dòmi, w ap manje, w ap bwè. Pase di m nan bouch konsa nou renmen. Ok, kisa w ta vle pou m ta demontre w? Kisa k nan panse w? Si pa nan ide mwen lage nou. Kisa w vle? Kisa w vle? Cheri, ou di mwen avè w. Se vre ke se menm batize nou ye. Gen jès nan tèm lanmè ke nou poko ka fè kounya la paske se yon batize ke nou ye. Ou konprann? Men, fò n fè kanmenm, nou renmen. Kisa w ta vle menm? Kisa w ta vle menm? M kwè se premye moun, se premye mennaj ou gen avè w? Wi. M kwè janm gon moun pou reponn mennaj ki t ap pale avè w. Si m di w premye, m pa di dezyèm, m pa di twazyèm, m rete m kwè se premye. Wi, apre, avan premye, kisa ki vini? Avan premye, kisa ki vini? Avan premye, zewo. Ebyen, zewo mennaj m te gen. Ah, e se ou pa premye mennaj. Wi. Mwen se mwen premye mari w tou. Wi. Se vre? Waw. Sa vle di ou poko menm nan fè jwèt ak timoun bagay sa, ou poko janm rive. Oh Bondye. Ou poko janm rive nan yon vi kote ou pa t dwe rive. Ok cheri ann kite sa. Ok. Sa m te di w la e pa vre. Nou kite sa nou bay vag. Ay m santi sa vrèman bizi pou mwen. Dja kite kite m ale. Kite m ale paske m ou pa ou pa. Ou di mwen menm nan bouch konsa. Ou pa di ou pa demontre m yon siy ke ou renmen m tout bon. Men ou pa konnen lè a k ap boule. Si ke manman ap chache m li pa vle m li pa ban m pwoblèm. Ou ta renmen pou nou gen plis pwoblèm ke pwoblèm sa nou gen an toujou. N ap priye Bondye pou pa gen pwoblèm ankò. Ou wè ban m di w bagay. M reponn ou, mwen di w wi nou renmen. Men fò jere bagay yo nan yon fason pou manman pa dekouvri ke mwen avè w gentan renmen. Ou tande? Wi. M ap fè kè w kontan e m ap fè kè manman w kontan tou. Enben m ta renmen sa. Enben m p ap ka rete non, kite m ale. Mwen p ap ka rete, kite m ale. Lè vini tou, pa di m ou avèk kiyès k ap viv la nan kay la. Ou pa di m ou avèk kiyès k ap viv nan kay la. Non cheri, m ap viv pou kò m nan kay la. Konprann? M gon patnè ki avè m, bon misye vin ale o Brezil. M gon lòt patnè ki te vle rete nan kay la avè m, men misye se yon vakabon li ye, li nan fi agoch adwat, e li pa kretyen, m sanse di non. Ou wè m pou kò m, avèk Bondye. Enben cheri, kite m ale non. Rete avèk Bondye. Ok, cheri. Cheri, se frè ou renmen an pou mwen, ou pa genlè pa konprann sa w di a. Tande, nan tan lontan, lè yon moun di yo renmen, tande, ou ba moun nan frè, sòf ke ou ka gen yon ti kado ou fè l ou bèl, oubyen tout boy, ou konprann? Oubyen ou fè yon lòt jès. M pa konprann sa w vle di. Ou pa konprann? Non. A vle di m ka montre w. Enben wi, ok, ok, pa gen pwoblèm. M dakò, tout sa w vle, m vle. Tout sa w vle, m vle. Sa vle di ou poko fè m kote moun bo? Non. M wè nan televizyon kote moun bo, men. Enben ok cheri, kòm ou di ou pa konn bo, nou se kretyen nou ye m pap ka bo non. Non. M ta swete w tounen nèt. Wi. Pa di m ke w renmen senpman se nan bouch. Non. M ta vle sa rete sou kè w. Non, sa m di w la se reyalite. Sa m di w la e reyalite, nou renmen tout bon. Pèsòn p ap ka separe nou. Ou konn tande, ou konn tande kote lè yo di w mete ou vide yon lèt nan yon kafe, èske ou ka retire lèt la, ou ka retire kafe la? Ou kapab separe yo? Non, sa se lè ou marye. Enben menm jan tou. Wè pou nou menm jodi a, epi soti jodi a tankou nou marye. E marye, tankou e marye nou marye. Men se menm jan m tande yo di, di men fiyansay ka kraze, men maryaj pa ka kraze. Men cheri, si m di w sa, se ke pa nou an p ap ka kraze. Se vre. Ok, ann ale. M pa santi w kenbe mo, pa di sa pou nou, sa pou sa te rete nan kè w. E tout sa k soti nan bouch mwen e nan kè m li te ye. Dakò. Ou konn sa m pral fè pou cheri? Pou nou ka kominike plis, nan moman la m ap rele w lè m gen pou m nan kote pou nou ka fè ti pale m ap wè. Nan moman la ou konnen manman tèlman bandi nan moman la, m ap pran yon ti tan m p ap ka lakay kounya. Ou wè. M pa vle egzajere manman plis. Ou wè. E se lòt patnè ke yo renmen, ou konprann. Sa vle di nou konnen lajan k bay sa pa rete sou tè a. Ou konprann? Se pase n ap pase. Senpman, nou bezwen viv yon fason pou pèmèt la tounen pou n tande. Ou konprann? Nou bezwen travay tou pou nou reyisi yon bèl kay nan syèl la. Ou konprann? A chak fwa w travay, ou fè yon bèl bagay ki bon devan zye Bondye, li tou achte pwovizyon li pare pou ou. Dakò cheri, ou konnen lè a 8 an, mwen menm, li te male, w ap mete m non? Mwen mete m nan. Dakò. Men antanke manm batize, m ta swete ou se pou evanjelize, pou travay. M pa gen tan, paske mwen sèl pitit ou, manje, lave, bale, pase, tout bagay sa. A chak fwa w fè yon bon bagay, se maten yo voye nan syèl la pou papa l fè sa yo pou ou. Tande? M pa ta swete moun ki respekte prensip yo, ki obeyi a kòmandman yo. Ou menm antanke manm batize, m ta swete w konprann mwen. Ou konprann? E mwen avè w se yon batize m ye. N ap viv yon fason, n ap viv lwen, gen limit nou p ap ka rive. Ou konprann? Gen lè w te ka vle bo m, mwen pa bo w, paske petèt an M ta swete fè kè m kontan. Wi cheri. Èske ou pa ka fè travay sa yo? Rale zèb nan fè sa yo. Non. M pa ka fè, m pa ka bese anpil. Ou pa ka bese? Non. Oh, menm si ou pa ka, ou pa ka menm pran mangèl mouye tou? Non. Pou fè manje, pou travay, bagay sa yo. M p ap gen tan. Ou p ap gen tan. E manman w, ou pa ka fè travay sa yo? Bon, manman. Ou t ap rele manman vin travay la? Hein? Ou genlè fou, pa men nan tèt. Men se lajan l ap fè la. Ki travay, ki metye li fè? Ki komès li fè li menm? A cheri non. Hein? Manman p ap vin nan travay sa. Sa w va mete m nan wout ann ale pou m ka. Enben, enben, mesye di sa, di. Patnè li t ap pale avè l la, epi kòm li wè nou wè jan lakay la, li pa konnen si nou gen nesesite, li t ap fè yon plas travay pou li, epi li kapab vin mouye, rale ti zèb, epi plen foul, mete tè nan po yo. Dakò nou fin pale tout bagay nòmal. Ok. Ok. Ou menm tou al avè m. Ti telefòn nan nan men m, ti telefòn manman an nan men m, m ap ale, m ap vini. Dakò. nou.